remèsye laprès ki la maten an pou konferans de près sa a, yon konferans de près espesyal k ap bay nan yon moman patikilye. Kisa bagay la ye? Jodi a, popilasyon an dwe konnen ke dosye Petwo Karibe a, li pran yon lòt dimansyon. Popilasyon an dwe konnen jodi a ke moun ki patisipe nan vòlè plis pase 4 milya 200 milyon dola ameriken lajan Petwo Karibe, y ap fè tout sa yo kapab, y ap fè tout efò, y ap fè tout kalite manèv pou yo kraze dosye Petwo Karibe. Modòd la klè, yo di, avan manda Jovenel Moïse fini, avan Jovenel Moïse kite pouvwa a, paske yo pa konnen kiyès k ap vini aprè, fòk dosye Petwo Karibe a yo antere l. E se konsa w pral konprann sa yo rele w mache prese. Le 31 janvier 2020, le commissaire du gouvernement li pran des conclusions e l mande jij Ramonti Taximé pou l retire nou menm ki pote plent nan dosye Petwo Karibe a, pou l retire nou nan dosye a, pou yo kite Leta ayisyen pou kont li nan dosye a, yon fason pou yo kraze dosye a, paske Leta ayisyen se Jovenel ki gen kontwòl li, se nou menm ki anmèdan. 31 janvye 2020. Le 3 janvye, le 3 fevriye 2020, swa 4 jou pli ta, Ramon Sid gentan pran yon òdonans. E le 4 fevriye, madi, yo gentan siyifye nou òdonans la. Ou ka konprann ki mache prese ki genyen nan pakè, nan kabinè denstriksyon, pou yo retire moun ki pote plent yo nan dosye a, pou yo kite Leta ayisyen, DGI sèlman nan dosye a, yon fason pou yo kapab elimine dosye a, kraze dosye a, pou pwosè a pa fèt. Kisa Ramonti Taximé di nan òdonans li a? Li di, nan sitiyasyon sa a, se DGI sèlman ki pou mennen pwosè a. Nan sitiyasyon sa a, se Leta ayisyen sèlman ki pou mennen pwosè a. E l deside retire moun ki pote plent yo nan dosye a. Men pa bliye dosye sa a, se nou menm ki kòmanse l. Se sitwayen yo avèk avoka yo ki kòmanse dosye a. Leta pa t janm vle pote plent. Se alafen Jean Henry Céant te vin fè DGI pote plent. E se youn nan dosye ou konn tout kalite pwoblèm yo gen avèk Jean Henry Céant nan koze sa a. Jodi a yo deside kraze dosye a. Men se byen konte mal kalkile. Cette manœuvre ne passera pas. Sa fè plis pase 3 mwa depi nou entante on aksyon an desezisman kont Ramonti Taximé. Et la Cour de cassation l'a très clairement dit dans un arrêt fantastique, lorsque le juge est averti qu'il a été initié contre lui une action en dessaisissement ou en récusation, il est tenu de surseoir, car la récusation crée une situation de conflit entre le juge et la partie qui a initié cette action. Ne pas surseoir, c'est exposer les intérêts de l'autre partie à l'arbitraire. E jisteman, malgre gen rekizasyon ki fèt, malgre gen desezisman, Ramonti Taximé chwazi, li tande Wilson Laleau, li tande Marie Carmelle Jean Marie, li tande Florence Duperval Guillaume. Poukisa? Pou l ka kraze dosye a. Lè l wè nou opoze, paske nou deja prepare plent ki pral depoze nan CSPJ pou li, pou vyolasyon dè règ detik ki karakterize la pwofesyon de majistra. Lè yon majistra, yo rekize w epi w kontinye ap travay, cela veut dire que vous avez un intérêt particulier. Et cela est contraire à l'éthique qui gouverne votre profession. Malgre sa, li kontinye aji. E se sa k fè, li wè nan fas li, kounye a l pran yon òdonans pou l di, nou pa pati sivil, se Leta ayisyen sèlman k pati sivil. Men se byen konte mal kalkile, se mentnan ke la batay kòmanse. Se mentnan ke la batay kòmanse, paske demen maten, demen vandredi, k ap konbyen, 7 fevriye 2020 an, moun ki pote plent yo, y ap desann palèdjistis, yo prale nan grèf tribinal la, yo pral fè yon deklarasyon dapèl contre cette ordonnance de mesye Ramonti Taximé. Nous allons attaquer cette ordonnance. Cela veut dire quoi? À partir de demain, Ramonti Taximé sera dessaisi formellement de ce dossier et le dossier sera porté par devant la cour d'appel de Port-au-Prince. Men sa n ap di pou popilasyon an, se pèp la ki pou mobilize pou dosye Petro-Caribe a kapab rive nan bout li. Se popilasyon an ki dwe mobilize pou pwosè a fèt. Paske se moun ki vòlè kòb Petro Caribe yo ki met Jovenel Moïse prezidan. Jovenel Moïse li menm li nan vòlè kòb Petro Caribe. E se sa k fè yo di, avan Jovenel Moïse kite pouvwa a, fò yo fini avèk dosye Petro Caribe a. Evidamman nou menm nou la, n ap fè batay de pwosedi a. Pral gen plent ki pral fèt nan CSPJ contre ce juge qui a violé les principes d'éthique, les principes déontologiques qui caractérisent sa profession. Ça, c'est un. Deux, dès demain matin, le dossier Petro-Caribe sera porté par devant la cour d'appel de Port-au-Prince. Nou pral an apèl pou n fè yon deba sou kesyon an. N ap batay jiska la fen. Nou p ap kite yo kraze dosye Petro Caribe e moun ki pote plent yo, yo p ap bay Ramon Ti Taxime fasilite pou retire yo nan dosye a, pou l kraze dosye a, pou se PHTK ki pran dosye a pou yo fè sa yo vle. Men tou kont fè, les jeunes, les femmes, les citoyens, popilasyon an dwe mobilize pou pwosè a fèt. Paske mwen toujou di li, vòlè pa konn jije vòlè. Se menm moun ki vòlè kòb Petro Caribe yo ki sou pouvwa a, e tan ke yo la, pwosè a p ap fèt. Men en ce qui concerne la bataille de procédure, la bataille pour faire respecter la loi, on peut compter sur nous autres, avocats de la partie civile, et dès demain matin, cette ordonnance fera l'objet d'appel et demain matin, 10 è, n ap nan kou dapèl, n ap nan palè de jistis pou nou fè deklarasyon dapèl la nan grèf tribinal la pou nou di dosye sa dezòmè li pandan pa devan la cour d'appel de Port-au-Prince. Le combat continue, men se yon batay ekstrèmman difisil. Nous sollicitons le support des citoyens, nous sollicitons le support des groupes de droits humains, le support de celles et ceux qui veulent effectivement anéantir la corruption dans ce pays, paske se pa dosye de twa moun, se pa dosye moun ki pote plent yo, c'est le dossier du pays. Se plis pase 4 milya 200 milyon dola ameriken, de twa gason avèk fanm vòlè, nan kèlkeswa kan politik yo ye, fòk yo jije, fòk yo kondane. E jodi a, dosye Petro Caribe a, se kounye a l kòmanse. Se kounye a batay la kòmanse, c'est maintenant que la bataille de procédure commence. En ce qui nous concerne, nou p ap fayi, nou p ap kanpe.